Bonjou, bonswa tout nouvo abòne m yo ki toujou ap sipòte m yo. Kote jodi a la mezanmi nou pral fè yon ti pale de sa k ap pase an Ayiti mezanmi. Kote nou wè fòs lame Ayiti a plis Kenya yo mezanmi yo di fò yo dechouke Lanmò 100 jou 3 dèbokè mezanmi. Nou deja konnen Lanmò 100 jou si nèg sa yo te vle pran n mezanmi lè konsa nèg yo t ap gentan dechouke Lanmò 100 jou kote li a. Nou deja konnen nèg ap mal pou yo dechouke an Ayiti mezanmi nou deja konnen Babekyou avè lanmò e Izo nèg sa yo nou deja konnen kot nèg sa yo ye a mezanmi pou yo ta rive pran nèg sa yo an Ayiti fò yo ta gen likoptè de gè. Nou deja konnen depi nèg sa yo pa gen likoptè de gè an Ayiti mezanmi yo pap ka dechouke Babekyou avè Izo nou deja konnen nèg sa yo yo pote nan men yo. Nou deja konnen nèg ki pi fasil pou Kenyan yo ta rive pran an Ayiti se sèl lanmò 100 jou e nèg yo yo menm ki gentan pè an Ayiti mezanmi yo pap pote bay lanmò 100 jou. Nou deja konnen 400 mawozo nap gade an Ayiti a la mezanmi nèg yo anpil e kote nap gade an Ayiti mezanmi nèg ki te kapab avè lanmò 100 jou e nèg yo pap janm janm deside pou yal prann vre e sèl komisè Miskaden nou lè nap gade komisè Miskaden an Ayiti mezanmi si la si komisè Miskaden di li menm li pral dechouke yon nèg li menm lap dechoukel komisè Miskaden pi move ke Kenya yo nou wè an Ayiti a nap gade vye nèg nwè sa yo an Ayiti ki debake an Ayiti nèg nwè sa yo pa anyen serye yal fè an Ayiti si nèg nwè sa yo jan yo nwè a e konsa yo te di yo te vin goumen avè nasyon ayisyen Lè konsa pa tap ret yon grenn bandi an Ayiti ankò. Nap gade nèg sa yo poko janm di ke yo pran yon grenn bandi ki rèd. Nap gade bout ba lanmò 100 jou. Tout nèg sa yo rete la, nèg sa yo ap koule gwòg yo. Nap gade Babekyou li menm lè lap koule gwòg li li menm.